Bonjou, bonswa. Toujou Negriyon peyizan always. Mezanmi ou wè depi se vòlè ou toujou sispèk. Sa se vre, vòlè toujou sispèk. Tankou si w te vòlè yon machin la, menm lè sa ta gen nenpòt 4, 5 an, depi yon jou ou tande y ap pale de yon moun ki te vòlè machin, ou sispèk. Se menm jan, ou konn tchwe moun, epi ou tande wi gon moun ki mouri la, yo di se moun ki tchwe li, sa w tande a ou sispèk kòmsi se avè w li sanble paske ou konn tchwe moun. Epi rezon sa yo di w vòlè toujou sispèk. M pral ba w egzanp. Yon jennonm ki vòlè yon kabrit depi yon semèn. Depi menm jou al vòlè kabrit la, li manje kabrit li. E sa gen yon semèn. Men moun ki pèdi kabrit la, li pran wout tribinal pou li. Men se te lontan, epòk jandam, epòk te gen delege. Sa w tande a moun ki pèdi kabrit la al anba biwo, li fè delege a konnen li pèdi yon kabrit, sa fè yon semèn l ap chèche l, li pa jwenn kabrit la. Delege a di, kèt kèl derespektan, en, m pa ka sou katye m la, m delege zòn, epi pou kabrit pèdi, pou m, e sa gen yon semèn pou pa jwenn li. Delege a di m, fò kabrit la jwenn. Delege a pa fè ni de ni twa, li pran jandam, tout jandam parèy li, epi l reyini yo, li pran tout jèn gason sou katye a, li fè yo mete yo an ran, paske l di fò l jwenn kabrit la. Delege a di a kondisyon, jennonm sa la, li gen yon kabrit li pèdi depi yon semèn, li pa jwenn li. Nenpòt moun ki pran kabrit la, se pou l leve men l pou l di wi se li ki pran kabrit la, epi n a regle sa. Mezanmi, men moun yo lou pou yo leve. Men bon vòlè, ti vòlè kabrit la menm, kòmsi m ta di w se yon fè yo mare nan men li pou anpeche men l leve. Sa pi lou. Sa w tande a tout moun sispèk. Sa k ap di mesye, pinga yo akize m non, pinga yo wè m sispèk pou yo panse se mwen ki vòlè kabrit la non. O Bondye, pa fè kwè ke Bondye, fè yo jwenn moun ki vòlè kabrit la non. Lè delege a gade l, wè kèlke minit pase, li pa janm jwenn moun ki vòlè kabrit la. E delege a di fò l jwenn kabrit la. Lòt moman delege a kontwole, ou konnen ansyen jandam sa yo se moun ki gen teknik, ki gen taktik yo pwofesyonèl. Epi delege a di, bon oke, a moun ki vòlè kabrit la m gentan wè l, men plim kabrit la anba monton. Mezanmi sa w tande a, tout moun cho. Menm vòlè a mezanmi pa gen kote pou l met kò l mezanmi. E tandiske kabrit la, moun ki vòlè kabrit la, depi menm jou l vòlè kabrit la, li manje kabrit li. E sa gon semèn, delege a di mesye, moun ki vòlè kabrit la, l wè plim kabrit la anba manton l. Moun yo pa gen kote pou yo met kò yo. Vòlè a menm, mezanmi, se gouye a goch, gouye a dwat, mesye. An lòt ti moman, vòlè a se sispèk li gouye a goch, li pap, li pase men pa babin li. Delege a di, a, kite m la. Nou jwenn vòlè kabrit la. Sa w tande a delege a di, mesye. M pral tchwe w. Vòlè a di se pa fòt mwen delege. Bagay sa yo, kot delege a di kot kabrit la? Misye di, depi menm jou a m te vòlè kabrit la, m manje kabrit la wi. Delege a di sa fè konbyen, konbyen, depi kilè? Li di sa fè yon semèn. Delege a di bon m pral makake w nèt paske m pral makake w poutèt ou manke entèlijans. Sa fè yon semèn depi w vòlè yon kabrit, epi pou m di moun ki vòlè kabrit la, men plim kabrit la ban m antonn pou jwenn men pou jwenn mwayen ou pase men w pa babin ou. Oh m pral tchwe w. Mezanmi, bato kouche nèg sa, bato kouche. Leve nèg sa mezanmi, menm lè ou ta vòlè mezanmi, menm lè m konnen ke ou ta sispèk, men ou pa gen yon semèn, menm lè ou mezanmi, e yon pastè ki ta vini pou l ta di tout moun di alelouya, menm lè se ta Jezi Kris ki ta vini anfas ou pou l ta di tout moun di alelouya, se pou kite men w anba. Ou tande a baton nèg sa pran, e pou rezon sa yo di w, vòlè toujou sispèk. Ou pa bezwen konn tan ane ou gen depi ou te vòlè bagay la, depi y ap pale de li, se nòmal pou sispèk.